Kèt, mesye, demen maten m prale pa yon goud nan poch. E jan peyi sa gen grangou, e peyi a pa bay anyen. M gen 3 boul chèch nan men m. M pa ka pa fè kòb. Jounen jodi a m pa ka pa fè kòb. Fò m jwenn de twa moun kanmenm pou m pase sou yo. Kèt, m pa ka pa voye. M ap voye jodi a. M pa ka pa voye. Bonjou madmwazèl. Bonjou. Kote w prale w chèlbè konsa, bèl ti pitit tankou w? Oh, m nan wout mwen mesye, w ap di m kote m prale. M ap sòti. Demwazèl, ou pa ta renmen gen kòb? Oh! Kòman m ta fè pa renmen gen kòb la nan sa m ye la a? A nan peyi di sa, sa m konnen. M gen 3 boul pè nan men m la, boul chans mwen. Èske w konn jwe bòlèt? Boul chans? Wi. A m panse lòt bagay ou t ap di wi. Oh! Nan tan grangou sa, nan tan peyi pa bon sa, w a jwenn boul sa w a fè kòb apremidi a pou pa. Kòm se kretyèn m ye, m pa konn jwe bòlèt. Men kòm ou di m se yon boul chans li ye, m ap pran l kanmenm. Ebyen pa gen pwoblèm. Ou konn ki boul w ap jwe a? W ap jwe 2 0. 2 0? Wi. Ebyen ok, dakò. Ok. Bay rich wi. Kraze w pral kraze. Ou kwè sa w di an? Oh, bon, bon, m pa ka ba ou manti. Ou se yon bon moun wi. Oh. Se pa Bondye k voye w, anfen. Kenbe sa nan men w. Ebyen pa gen pwoblèm. Ebyen ok. Ok. M bon sou youn. M te jwenn yon dezyèm, m t ap bon nèt. Zanmi, vini m pale w non. Mesye. Kote w sot la? Lekòl m soti wi papi. Ou konn jan peyi a pa bon. Pa gen kòb nan peyi a, gen grangou. Ou pa konn jwe bòlèt? M pa konn jwe bòlèt non. Bon e timoun lekòl m ye, nan ki bagay Ki afè bòlèt m ye? Timoun lekòl sa w ap pale a? E timoun lekòl m ye. Kounya se timoun lekòl k ap jwe bòlèt m ap pale paw de afè lekòl. Men m pa nan jwe bòlèt non. E timoun lekòl pa mete m lekòl. Ah, ou pa ta renmen gen kòb? Ah, antoulèka m pa ta renmen gen kòb paske e lekòl yo voye m e lekòl la pou m jwe. Monchè, fò w gen kòb nan pòch ou pou w ka al lekòl ou al lekòl la monchè. Ah, eben m pa jwe bòlèt non. Èske si m ba w yon boul ou p ap pran l? Mwen menm lekòl paran m voye m, yo pa voye m al jwe bòlèt papi, m pa konn de afè boul chans sa w ap pale m nan. Ou ta renmen jwenn yon kòb pou kite ale? Afè timoun lekòl yo nan pou moun ki pa sèvi ak kòb. Atò w a jwenn yon kòb, atò w ap kite, w ap kite ale? Ah, m ap kite l ale paske m ap sèvi pou Bondye, just se timoun lekòl m ye, lekòl yo voye m, just m ap kite kòb la atè. Bondye di w si fò w sèvi ak kòb tou wi. Bondye di fò w sèvi ak kòb. M ap ba w yon boul la, yon boul chans pou w al fè kòb, pou w met nan bouda pòch ou. E ki boul? Monchè, m ap ba ou 0 8. Sèl ti kòb sa m rete wi papi. Pa gen pwoblèm. M gentan depanse kòb la e pandan jounen an sèlman ti kòb sa m rete. Ebyen pa gen pwoblèm. 0 8 w ap jwe wi. Ok, m ap jwe 0 8 papi. Wi. W ap kraze bank la plat. Ok, mèsi papi. Bon dakò. Ok, m ap jwe 0 8. Papi anyen. Zanmi, zanmi. Ak gen la Wesley? Eh, kote w sot la? M sot dèyè a la, m sot pase yon dil la. Ou mon frè non apa. Nou sanble a yon dyaspora. Serye? Medam yo pa di w sa? Anpil fanm di m sa, anpil moun konnen dyaspora m ye, men e dilè m ye. Ebyen, monchè, ou pa ta renmen gen kòb toujou? Kòb? Pa gon moun ki pa ta renmen gen lajan non men. M ap ba ou yon boul, w ap jwe 10 2 0. W ap kraze bank la plat. E si w byen jere m, m ka ba w yon lòt boul ankò. Serye? Wi. Yon kòb bwas m gen nan men m la, genlè m ap oblije ba ou li. Jan w esplike m bagay la la, se yon bagay ki trè di. Pa gen pwoblèm non. Anben oke, sa. Oke. W ap jwe 0 1. Anben si m genyen, fòk mwen ta jwenn ou pou m ta reba w yon bagay ankò wi. A, w ap jwenn nan menm pozisyon an. Woy! M fè kòb la vre mesye. M te di pandan jounen an, jounen an pa pase m pa fè kòb la, pou m fè kòb la vre. Woy! Te m kite zòn nan, dekwa si y ap vini pou yo pa wè m la. Yo, vini m pale w non frè. Oh, kòman w ye? Sa w gen w prese konsa? Monchè, m ap pral regle yon bagay la, sa k pase? Sa k genyen? Ah men, kou a piye la non nou pale w. Sa k genyen menm? Monchè, ou pa ta renmen pran kòb nan peyi sa, jan peyi sa pa bon. Wi, w ap ban m kòb? Ou pa bezwen pè m monchè, ou tan wè m nan katye a monchè. Oh, mwen, non monchè, sa k pase menm? Enben, di m non, di m non, paske si w bezwen gen kòb, m ap fè w gen kòb. Non, di m non, paske m manje prese la. Yon boul chans m gen la m ap ba ou l. Kòman? Ki boul sa? Yon boul chans. Kisa? Boul bòlèt? Ki bagay boul bòlèt w ap vin di m? On sèl pitit mwen genyen wi mèt la. Ou bezwen vin manje l pou mwen? M ap pran pil kòb wi. Konbyen pil kòb mèt boul bòlèt w ap vin di m nan mèt la? M pa nan bagay boul bòlèt avè w. E konsa nou vin manje pitit moun nan wi. Ban m di w yon pawòl. Ou konn sa sa ye? Sa. Atansyon wi chèf la. Ou genlè frajil. Chèf la, lè w wè m ba, e pa boul djab li ye non. Eskize wi chèf la, ou konnen e konsa bagay yo ye. Se konsa m ap brase wè si m a fè kòb la. E sou fake m ap pran moun yo, e bay m bay nimewo telefòn mwen pou fè boul la, e gen moun ki renmen avè m pou sa. Ou pa bezwen bay sa pwoblèm. M prale wi chèf la. Ale tande bòs papa, pa pran chans sa ankò. Ale, pa pran chans sa ankò tande.